avèk lajwa nan kè w. Konpayi sa ke ou gon zanmi ki mennen w vin tande aswè a, ki se Petronpay, ou di mwens, si w t ap fè rechèch deja sou li, donk ou tande y ap pale de Petronpay, ou al fè rechèch sou Petronpay pou wè efektivman kisa konpayi sa ye, ebyen kite m di w zanmi, Petronpay gen yon bagay ke l sere pou ou. Petronpay se yon konpayi ki fonde depi 10 ans de cela Ozetazini. Donk Petronpay, e li menm l ap fonksyone dans le pétrole et dans le trading, nan mache finansyè, nan pi gwo mache finansyè mondyal ke nou konnen ki rele Forex. Konpayi sa a, li afilye li ansanm avèk yon bann rafinri petwolyè, donk yon bann peyi k ap pwodui, k ap eksplwate petwòl. Konpayi sa, ki sa l fè? Donk tout gwo asosye li, anfèt, tout gwo asosye li yo, moun sa yo, yo achte petwòl epi yo menm yo redistribye petwòl. Sa vle di yo revann petwòl la. Pou ki rezon yo fè sa? Se paske petwòl la jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan nan vi ou menm avè m e ann di ke nan itilizasyon mondyal la. Donk petwòl la, li gen plas li, menm jan ou pale de oksijèn, donk pou pwodui elektrisite, kounye a la, donk e byen ke gen modifikasyon k ap fèt, ebyen, se petwòl. Petwòl la rantre nan yon pakèt bagay, men konpayi sa vin itilize petwòl lan kòm yon aksyon de baz, donk pou l kapab mete antrepriz li chita. Donk se sa ki ap ba li dirabilite. Donk konpayi sa, fen 2019, konpayi sa ouvri pòt rezo maketing li. Paske avan, pa t gen aksè pou mwen menm ansanm avèk ou, nou t ap fè kòb dans le pétrole. Amwenke, donk nou gen parenn, nou leve nan fanmi ki rich, tout sa, nou jwenn papa nou, manman nou ap fè l, epi donk nou kòmanse fè li. Nou, anfèt, dimwens nou kontinye fè li. Ebyen, nan fen ane 2019, Petronpay vin jwe yon wòl entèmedyè pou mwen menm ansanm avèk ou ki pa genyen gran lajan, ki gon fèb mwayen finansye, ebyen, pou nou kapab investir dans le pétrole. Mwen pale byen, investir dans le pétrole. Donk, se yonn nan mwayen, donk, pou ou kapab jenere lajan rapid e, dizon, si w bezwen libète finansyè lan, donk se la pou w kapab jwenn li. Mond lan divize an de pati, yon pati 57 pousan e yon pati 3 pousan. 57 pousan, se la k gen tout moun vilnerab yo, tou sa. Donk, tout moun, ann di ki kondane finansyèman. Donk, yo pa endepandan. 3 pousan, se moun ki lib finansyèman. E moun sa yo, yo pa lòt bagay. Se antreprenè, se envestisè. Se pa travayè sèlman. Se envestisè. Ebyen, si w la jodi a, yo vin aprann ou kòman pou kapab envesti, ebyen, se yon opòtinite, se yon pòt ke yo ouvri pou ou. Donk, mwen swete ke ou sezi opòtinite a, donk, e pou pa regrèt, paske opòtinite, ou pa jwenn li de fwa. Donk, e Johnny Grant, ki se CEO konpayi sa, donk, ki vini ansanm avèk, ann di ke sistèm e marketing sa, donk, pou nou menm nou kapab fè kòb. Nou pa gen pi gwo bagay ke nou pral fè ke pale yon moun de konpayi an, eksplike l ki opòtinite ki genyen ladan l lòske yon moun se manm Petronpay, donk pou moun nan vin benefisye l. Donk, n ap pale de yon konpayi, donk, ki ap evolye dans le pétrole. Se pa lòske w antre nan konpayi an, ou pral achte petwòl, donk pou al vann bagay gaz blan, dizèl, gazolin, donk ou pral achte gaz, donk pou vin revann. Non, pa gen sa. Konpayi an rann ou sèvis lan, ok? Donk, li rann ou sèvis lan. Donk, konpayi an li menm l ap fè kòb dans le pétrole et dans le trading. Donk, ansanm de kòb ke konpayi an li menm li fè, donk, gon ansanm de pousantaj ke li menm li pataje ansanm avèk e tout manm ki aktif anndan konpayi sa. Ebyen, ou menm ki tande pale de konpayi sa, asireman, donk, nou di w kot konpayi an soti, kote li ye, tou sa, donk, nan kisa ke konpayi an ap evolye. Donk, se pa yon konpayi ki, ou dimwens ou vin antre ladan l, sèlman ou vin fè envestisman, men ou pa konnen ki kote konpayi sa li menm l ap fè kòb sa, ke li menm l ap peye w la. Ebyen, Petronpay, n ap repete w ke Petronpay li menm l ap fè kòb dans le pétrole et dans le plus grand marché financier au monde ki se Forex, ke konpayi sa li menm l ap fè lajan. Ebyen, gen fason pou antre anndan konpayi sa, donk, ou menm k ap tande m aswè a la, donk, gen fason pou antre pou vin fè lajan. Fason sa yo pou antre pou vin fè lajan, nou dedike li ansanm avèk gwo chanpyon nou ki se Louima, donk, le champion de l'équipe, en fait, de Petrostar, donk, ki se yonn nan chanpyon ki pral defini fason ke ou kapab rantre anndan konpayi sa pou vin fè lajan. Chanpyon, m avè w. Yes, chanpyon Luma, èske w la avè m? Èske w la, chanpyon? Yeah, e kounye a mwen la, mwen la, ok. Yeah, e chanpyon, yep, yep. E n ap di nou tout ki la nèt, yon gran bonswa ak tout moun oubyen bonjou, depandaman ki kote ke ou menm ou pozisyone w, kote w ap tande nou. Èske nou tande m byen? E n ap ekri sèlman 5 5 5 nan chat lan. Èske nou tande vwa m byen? Mwen ta renmen konnen, èske vwa m byen pase? Èske nou tande m byen? Ok, dakò, e nou tande m byen. Ya, mèsi, mèsi. Ebyen, zanmi m yo, jodi a nou konbyen souple? Ebyen, jodi a nou se premye novanm. Premye novanm sa li menm, li dwe defini yon bagay pou ou. Mwen menm, li defini yon defi pou mwen menm, paske mwen bezwen fè plis nan Petronpay. A, wè m kòmanse fè, bagay la kòmanse bèl nan men m, men se poko la rèv mwen ye. Rèv mwen li ale pli lwen, epi pou m fè plis bagay. Mwen gen yon mwa devan m la pou m travay darachpye, epi, ebyen, premye desanm, m pral vin prezante nou la, men sa m fè, oke. Pou premye novanm sa la, mwen nan baril 9,99. Oke, sa vle di ke nan espas mwa sa mwen menm mwen gen randman pa m, m pral ba nou lè m rive premye desanm. Ebyen ou menm tou fè menm bagay la tou, pran mwa desanm sa, pran mwa novanm sa kòm yon defi, ebyen men kote ou vle ye nan Petronpay. Biznis lan li menm li reyèl, li solid, pa gen anyen kòmsi n ap tann an tèm de prèv ankò ladan l, ebyen tout douda ke nou kapab genyen, tout sa retire nan tèt tout moun. Ou menm ki vin nan zoom sa pou la premyè fwa, ebyen se yon kado nwèl, zanmi sa ki te rele w la, m ap tou di w sa, zanmi ki te rele w, ki te envite w, ki te envite w, ki te vin ba ou opòtinite sa, aprè ou fin tande zoom sa, ou mèt rele l, di a zanmi mèsi anpil pou gran kado sa ou fè m tande la, paske Petronpay li menm se yon kado nwèl ke l ye, jan ke mwen menm mwen toujou di l la. E anpil nan nou wè se yon kado nwèl, ou menm ki vin la, ou menm tou pral wè se yon kado nwèl. Il sifi ke ou fè sa Petronpay mande pou fè a. Ebyen nou pral antre dirèkteman, ebyen nan 2 fason yon moun kapab fè lajan nan Petronpay. 2 fason, ok. 2 fason sa yo, ebyen y ap pèmèt ke ou fè kòb nan konpayi a san kè sote, san pwoblèm. Ebyen, 2 ensitatif sa yo k ap pèmèt ke ou antre andedan Petronpay san okenn pwoblèm. Swa ou parèt andedan konpayi sa kòm yon antreprenè, ou ankò ou parèt kòm yon nan konpayi sa kòm yon moun ki vin fè sa rele rezo, ekip, MLM, tout sa yo pou m site yo sèlman. San pli tade chanpyon, ou pral ban m pati ki genyen tout baril yo avèk tout pri yo ak tout kantite pwen ki akonpanye baril sa yo. Ya. Mèsi. Ou menm k ap tande pale de konpayi sa a, ki se Petronpay, ki bezwen antre ladann, men ki fason ou kapab antre ladann. Ou antre ladann kòm yon senp antreprenè, ebyen, dan le domèn denvestisman, ou vin parèt, ou envesti kòb ou nan konpayi sa. Jan n ap gade a la, n ap gade baril yo, avèk tout pri yo, n ap gade nan pati goch lan gen 4 e nan pati dwat lan gen 3, avèk tout pri yo. Ou menm ki chwazi vin antre nan konpayi sa, ou se yon moun ki di kèt, mwen menm m pa gen tan pou m fè marketing. Travay mwen pa ban m tan, m pa gen tan m pale anpil ak moun, ebyen m ap neke antre nan konpayi sa, mwen menm, mwen chwazi yonn nan baril sa yo, ebyen kòb mwen ap travay pou mwen de lundi au vendredi. Ebyen si w se yon moun konsa, men kisa konpayi sa di nou ke l ap pwomèt ou. Lè w antre anndan konpayi sa, ou chwazi yon baril 25, lè m di yon baril 25, ou chwazi yon baril pou 25 dola, ebyen konpayi sa li menm, chak jou ke l ap peye w. Ok, li peye w de lundi au vendredi. Samdi avèk dimanch, ebyen konpayi a li menm ke l pa peye. Lè w chwazi yon baril 25, ebyen chak jou de lundi au vendredi w ap fè 0.38 dola. Ebyen chak semèn w ap fè 1 dola 49, ebyen chak mwa w ap fè 7 dola 8, ebyen randman total ou, lè ou arive atenn limit maksimal lan, w ap fè yon afè de 75 dola. Lè sa pa de frè denstriksyon. Ebyen ou menm ki te fè chwa de yon baril 50, ki se 50 dola, ebyen de lundi au vendredi, konpayi sa li menm l ap peye w 0 dola 75, ebyen kòb w ap arive fè nan semèn sa a, 3 dola 75, ebyen kòb w ap fè chak mwa se 15 dola, lè ou arive atenn limit maksimal lan, ebyen w ap fè yon afè de 150 dola nan espas 10 mwa. Konpayi a li menm se yon kontra ke l siyen avè w pandan espas 10 mwa. Lè nou di w pandan espas 10 mwa, se pa vle di se lè ou gen 10 mwa w ap ka retire kòb. Non, non. Sa vle ou gen yon espas de tan, yon entèval de tan pou ou menm ou fin retire tout kòb w ap gen pou fè a. Ebyen, ou menm ki te fè chwa de yon baril 99, ebyen kòb w ap fè chak jou de lundi au vendredi, w ap fè 1 dola 49. Kòb w ap fè chak semèn se 7 dola 45. Kòb w ap fè chak mwa se 29 dola 8. Ebyen kòb w ap fè pandan espas de 10 mwa sa, lè w arive atenn limit maksimal lan, w ap fè 298 dola. Pa de frè denskripsyon nan pati sa. Ebyen ou menm ki te fè chwa de yon baril 249, ebyen kòb w ap fè chak jou de lundi au vendredi andedan konpayi sa, ki se 3 dola 75, kòb w ap fè chak semèn, ki se 18 dola 7, kòb w ap fè chak mwa, ki se 74 dola 8, ebyen kòb w ap fè pandan espas 10 mwa sa, 747 dola. E lè sa w arive atenn limit maksimal la, w ap bezwen 15 dola kòm frè pou ou menm ki fè yon chwa de baril 249. Ou menm ki te chwazi yon baril 499, kòb w ap fè chak jou de lundi au vendredi, se 7 dola 49, kòb w ap fè chak semèn, 37 dola 45, kòb w ap fè chak mwa, 49 dola 8, ebyen kòb w ap fè pandan espas 10 mwa sa, lè ke w arive atenn limit maksimal lan, w ap fè yon afè 2498 dola. Kòm frè denskripsyon, akonpanye de 499 dola, se 15 dola. Ou menm ki te fè chwa de yon baril 999, kòb w ap fè chak jou de lundi au vendredi, w ap fè yon afè de 14 dola 99, sansibleman egal avèk 15 dola. Chak semèn, w ap fè 74 dola 95, ebyen chak mwa w ap fè 299 dola 8. Ebyen randman total ou, randman maksimal la, w ap fè de 2997 dola. Se lè sa w arive atenn limit maksimal la. Frè denskripsyon, w ap bezwen 30 dola ki akonpanye 999 dola la. Ebyen, ou menm ki te fè chwa dènye baril la, ki se 1999 dola sa, kòb w ap fè chak jou de lundi au vendredi, w ap fè 29 dola 99, sansibleman egal avèk 30 dola. Kòb w ap fè chak semèn, 149 dola 95. Kòb w ap fè chak mwa, ebyen se 599 dola 8. Ebyen kòb w ap fè lè w atenn limit maksimal lan, lè w boule 300 pousan an, w ap fè 5997 dola. Kòb k ap akonpanye de sa, se 30 dola pou frè denskripsyon. Ebyen, tout sa ke mwen menm mwen sot site la yo, ebyen ou menm ki se yon moun, ebyen pati marketing pa enterese w, ou nèke chwazi yonn nan baril sa yo, de chwa ke ou kapab, ebyen san okenn pwoblèm, konpayi a li menm, li di kèt gade, m siyen yon kontra avè w pandan 10 mwa, men sa l gen, ou aksepte, dakò, ou pa aksepte, oke. Sa a se konsa konpayi sa ye li menm. Ebyen, moun ki te envite w la, ou pa gen pou al di kèt, apa se yon baril 20, apa se 75 m fè pandan 10 mwa, wi, si se 25 lan ou te pran, ebyen w ap peye, w ap fè 75 dola w la. Si w te pran ki plis, w ap fè plis kòb. Ben, se konsa ke l ye. Ebyen, Petronpay li menm, pati sa, se konsa ke li rezève l pou ou. Ok, gon lòt pati andedan konpayi sa. Ok, men lè nou di ou fè l pandan 2 pati, sa pa vle di an menm tan si m ap fè rezo, ou gon kòb pou fè pou, lè w te antre vin envesti, ou gon lòt kòb lè w ap fè rezo. Non, non, ok. Ou menm kounye a, lè w chwazi vin fè rezo, kòb ou t ap fè pandan 10 mwa, ou ka fè l nan yon semèn. Kounye a, lè w chwazi fè rezo, lè w chwazi fè sa yo rele marketing kounye a la, sa w t ap fè pandan 10 mwa, ou ka fè l pandan yon semèn, ou ka fè l pandan yon jou. E gon bagay tou, fòk mwen sinyale, ase souvan sou gwoup la, mwen tande anpil, e talè a sou gwoup la, mwen te jwenn yon back office, yon Afriken ki fè 20 000 dola. Pandan 9 jou, li arive fè 20 000 dola. Gon zanmi ki lè panse, zanmi an di konsa, kòman fè m gon baril, ebyen, e 1999 pou moun nan fè tout 20 000 dola. Non, non. Kòb w ap fè a, li pa depann de baril ke w pran an. Moun nan, m te di nou sa deja. E m kwè Thompson te eksplike l tou, li te di kèt, si anpil nan nou ta konprann kijan Petronpay bèl, epi li pa kontinye wè l menm jan avè l. Ou kapab kòmanse de zewo nan Petronpay pou arive fè milyon dola l ye. Petronpay pa yon biznis degouden. Yo just ba w 25 dola pou ka teste biznis lan. Ok, yo yon 50 dola se pou teste yon biznis. Ok, si w ta panse biznis sa pa bon, m pa kwè pèdi 50 dola ou te ka kriye pou sa. Lè yo ba w ni 25 dola, ni 50 dola, se pou teste biznis lan. Men Petronpay, se yon biznis lajan ke li. Ou kapab fè otan de kòb ke ou vle. Ou gon ekip, ou gon rezo, ou gon antrepriz andedan Petronpay k ap byen frape. Branch goch ou ap byen frape. Branch dwat ou ap byen frape gason m. Sa w tande a la se lajan ke w ap fè. Se konsa biznis sa li menm ke li ye. Toutotan w gon rezo ki vrèman solid, ebyen w ap fè yon pakèt lajan. San pli tade, mwen pral nan dezyèm pati a, ou pral ka eseye konprann sa m ap di la trè byen, pou w ka wè de kisa ke mwen menm m ap pale w. Pati sa li menm, li ekstrèmeman enpòtan pou m eksplike nou. E mwen toujou pran swen pou m eksplike nou lè m rive la. Nan 6 fason lè w antre fè rezo andedan konpayi sa, premye fason an, konpayi a li menm li fè sa rele yon partage de profit. Tanble sa souple, pwofi. Konpayi sa li menm, li pa pran kòb pa m nan, li peye Jak. Li pa pran kòb pa m nan, li peye Andre. Non, non. Se sa ke l fè kòm pwofi, lè l ap fè acha e vant petwòl yo, nan sa ke l fè kòm pwofi, ebyen, li jenere ak tout moun, ebyen, ki te gen yon baril andedan konpayi sa, yon pousantaj ki alan de, ebyen, 0.20 a 2.5 pousan. Ebyen, selon baril ke w pran an, sa ka rive w gen yon baril, ou pa menm rive nan 1 pousan chak jou. Se sa k 0.20 avèk 2.5. Ebyen, ann gade yon similasyon dirèk pou yon moun ki te chwazi yon baril 249, ebyen, randman an tèm de pousantaj, men konbyen yo ba li chak jou. Egzanp, 2,49 la, randman mwayen moun sa a, de lundi au vendredi, se 1.5 pousan. Ok, wè l pa menm rive nan 2 a menm. Ok, ebyen, lendi, moun sa a fè 3 dola 74, mèkredi li fè 3 dola 74, jedi li fè 3 dola 74, vandredi li fè 3 dola 74, pandan 5 jou sa a, ebyen konpayi sa li menm li bay moun ki te pran baril 2,49 la, ebyen 18,7 dola. Se sa ke li ba ou. Ok, sa an tèm de pwofi konpayi sa li menm ke li fè, li pataje yo de lendi o vandredi. Ya, n ap pati chanpyon. Ok, dezyèm fason, lè ou menm, ou se yon moun ki vin chwazi fè sa rele marketing de réseau, MLM, ekip pou m site non sa yo sèlman, ebyen gen fason sa e dezyèm fason ou kapab fè anpil kòb nan pati sa. Gen sa rele rekòmandasyon dirèk e endirèk, se de, ok. Kilè n ap pale de sa rele rekòmandasyon dirèk, pa egzanp, mwen menm Luma, mwen envite Jacques, Jacques se yon dirèk pou mwen, paske mwen siyen pou li, li antre nan lyen m. Lè Jacques mete André, André se yon endirèk pou mwen, paske André pa antre nan lyen m, li antre nan lyen Jacques ki te antre nan lyen m. Lè sa, André se yon endirèk pou mwen. Ebyen, tout moun nèt ou refere andedan konpayi sa a, ebyen ki antre nan lyen ou, e tout moun sa yo, yo fè pati de premyè jenerasyon pou ou, konpayi a li menm l ap ba ou 10 pousan selon baril chak moun sa yo pran. Ebyen, tout moun ki kòmanse nan dezyèm jenerasyon pou ou, jiska la sizyèm nan, w ap fè 1 pousan. Men, nan tèks n ap gade ki nan men nou an, n ap wè premyè jenerasyon an, nou wè 50 pousan. Ebyen, wi se 50 pousan ke l ye, men pou eseye konprann 50 pousan sa a, ebyen, se yon kesyon de similasyon konpayi sa a li menm li fè pou konprann li. Ebyen, nou pral gade avè m tekstyèlman, jan ke li ekri a, kote k make similasyon an, pou nou wè ki kote 50 pousan sa konpayi a li menm li di ke l bay la, sou tout moun ke ou refere, ebyen, de manyè dirèk ke ki antre nan lyen ou. Egzanp, barèl 2,49. 10 pousan sa, yo pran nan 249 la, li ban mwen 24,9. Ebyen, men kote similasyon sa soti. Yo kòmanse pran depi sizyèm nan jiska rive nan dezyèm nivo an. Yo pran 10 pousan nan 24,9, li ban m 2,49. Yo fè menm bagay pou senkyèm nivo a tou, yo pran 10 pousan nan 24,9 ki ban m 2,49. Pou katriyèm nivo a menm jan, yo pran 10 pousan de 24,9 ki se 2,49. Twazyèm nivo a menm jan, yo pran 10 pousan de 24,9 ki se 2,49. E dezyèm nivo a menm jan, yo pran 10 pousan de 24,9 ki se 2,49. Ok. Ebyen, dans l'ensemble, ebyen, lè m fè sòm de sizyèm jiska la dezyèm, ebyen, li ban mwen afè de 12,45. Ebyen, lè w gen 12,45, ebyen, li reprezante 50 pousan nan 24,9 lan. Ebyen, se lè sa, ebyen, konpayi a li menm, li ba ou 50 pousan sa, se la ke l soti. Dja, n ap kontinye. Ok. Ebyen, lòt fason, e se la, pou moun k ap fè rezo, pèmèt ke mwen di nou sa byen, se la kòb konpayi a chita. Ok? Men sekrè e moun menm ki bezwen fè anpil kòb nan Petronpay. Se la sekrè a ye. Nan kesyon de binè sa. Binè sa, ou kapab fè yon kantite kòb ilimite. Si n ap gade egzanp konpayi a pran avè nou, li kote gen 50 mil pwen an, kote gen 30 mil, wè se gwo egzanp ke yo pran avèk nou. Pou nou menm k ap di, a, kòman m fè m ka fè tout kòb sa, alòske baril m te pran an, se 1999, se 6000 dola li ye. Non, non! Wè ki egzanp li pran avè w? Li pran yon egzanp kote w ka fè 15 mil dola. Ok, sa vle di ke sa ki t ap vo 6000 dola an tèm de, ebyen, pousantaj la, wè l menm double l. Sa vle di kantite kòb w ap gen pou fè, li pa depann de baril ke w te pran. Li depann de kòman rezotaj ou a fèt, kòman ekip ou a ye, kòman antrepriz ou a ye. Se sa ke li. M pral eksplike nou pati sa, m ap fè yon ti rete sou li, sa li ekstrèmeman enpòtan. Ebyen, nan kesyon de binè sa, w ap gen 2 branch. W ap gen yon branch adwat, w ap gen yon branch agoch. Ebyen, mwayennan ou menm, 2 premye moun ke w ap gen nan binè yo, yo dwe aktif e a nenpòt baril ke moun sa yo kapab aktif, ak nenpòt baril. Ebyen, diplikasyon li menm l ap fèt nan 2 branch ou yo. Ann gade byen avè nou, ki make ekip A, an tèm de pwen, nou wè 50 mil. Nan ekip B, an tèm de pwen, nou wè 30 mil. Ok. Kote nou wè 50 mil pwen sa, se kòmsi li reprezante 50 mil dola. E kote nou wè gen 30 mil pwen sa, se kòmsi li reprezante 30 mil dola. Dans la soirée souple, tankou mwen menm aswè a la, enben bagay sa, li pa janm fè m dòmi. Aswè a la, li pa twò mal pou mwen non. M santi m pral byen leve. Pase mwen bòk pi fèb la la, li pa twò mal. Pase depi lòt jou krab la gra pou mwen. Ebyen, aswè a la, a minwi, nenpòt, tankou nan kad figi ke n gen devan nou an la, ou menm ki te gen 30 mil pwen, kote ki te ki pi fèb lan, konpayi a li menm li pral ba ou 50 pousan ladan l. Kòm m te di nou 30 mil sa, li reprezante 30 mil dola, Dans la soirée, à minuit, konpayi a li menm l ap ba ou 15 000 dola. Tande? E l ap lage l swa pa, ou pa byen sezi pou sa. E si w te gen menm plis menm, pa gen pwoblèm, li t ap toujou ba ou sa k plis lan. Ok. Se konsa ke li ye. Men, nan kesyon de pwen sa ke n ap tande a, konpayi a li menm li gen yon bote ladan l. Malerezman, anpil nan nou poko ka konprann Petron Pay. M pa konn nan ki konpayi ou ye deja, zanmi m. M pa bezwen konnen nan ki konpayi ou ye deja. Gen anpil nan nou la, nou ka gon zanmi nou ki envite nou. Nan kèlkeswa konpayi ou te kapab ye a. Wè, kite lespri w vle aprann. Ou dwa te gon zanmi w ki t ap eksplike w Petron Pay. Ou di a, monchè, m ap rete sou sèl biznis ke m ye a, m pa nan bagay Petron Pay. Ok, m pa gen pwoblèm pou sa w di a non. Men, kite lespri w vle aprann. Ba lespri w tan pou fè yon ti rechèch pou wè. W ap fè yon diferans ant Petron Pay avèk kote w ye a. M pa di pou kite kote w ye a. Non, non. Men sòf ke sa Petron Pay ap ofri a, w ap wè se sèl li menm ki bay li. Ebyen, se sa ki gen nan kesyon de binè sa. E nan pwen sa yo, pwen yo ka soti nenpòt kote. Bonis endikasyon endirèk la, li rive nan sizyèm jenerasyon w. Men pwen an li menm, li ka soti nan nenpòt kote. Nenpòt kote pwen an ka soti. Tankou talè a la, lè m ap gade nan ekip mwen an, kite m ba w yon ti eksplikasyon sou sa freo. Mwen gen 200 pwen k pati. 200 pwen sa m di kyèt, kote 200 pwen sa soti? Ebyen 200 pwen sa, l ale nan bò ki pi fò m nan. Ok, li pa ka itil mwen. Ebyen, 200 pwen sa, li soti apre sizyèm jenerasyon m nan. Wè jis kote w wè l soti anba nèt e li vin jwenn mwen kanmenm. Se konsa tou, si 200 pwen sa te rive nan bò k pi fèb mwen an, m t ap gen 100 dola. Men biznis ke nou gen nan men nou la. Sa vle di se yon biznis ki vrèman gran. Otomatikman, ou gen yon rezo ki vrèman ekilibre. Pwen ap soti pa tri pa bò. E sa w tande a la, w ap fè kòb nan konpayi sa, yon pakèt lajan ke w ap fè. Ebyen, pati sa yo, mwen te gen pou m te eksplike nou de konpayi a. Ebyen, m ap kite rès pati a, ki se frè m Katòs, m wè l gentan pase pi devan, li gentan bezwen pale, bay bon istwa etwal la, m wè n renmen l anpil, se sa k fè li gentan bezwen pou m ba l pale. Ebyen, frè m, m ap ba w pale, paske m wè bon istwa etwal sa, m wè w renmen l anpil, m te vle bay moun yo yon ti eksplikasyon. Se la kòb konpayi a chita nan gen binè sa, chak swa a minwi, travay ekip ou, w ap fè yon kantite de kòb ki ilimite. Ya chanpyon, mwen ba ou. Yes, chanpyon, mèsi. E bon travay, man, paske m santi chak jou, man, donk, se yon bonm w ap devni, man. Donk, li la, n ap frape, n ap eseye plen tèt lan yon fason pou n kapab fòme e moun yo, paske lè w gon biznis, w ap fè biznis an liy, fòk ou fòme tèt ou byen pou kapab eksplike yon lòt moun biznis lan byen. Ok, donk se pou rezon sa nou fè Zoom yo, se pou moun yo kapab fòme tèt yo. Yeah, nou rive nan katriyèm fason ke ou fè kòb anndan konpayi an ki se bonis 3 etwal lan. Donk m ap fè yon similasyon e nou p ap wè l nan ekriti sa. Men gade, tande byen sa m ap di w. Donk ou envite 3 moun anndan ekip ou, chak moun vini yo pran yon baril 249 dola. Donk ou pran 3 moun, 3 moun sa yo dirèk nan Lyon, yo chak pran yon baril 299, 249 dola. Donk lòske yo fè sòm kòb e 3 moun yo, epi yo divize l pa 10, ou pral fè 74 dola ankò. Ou te fè 24 dola, anfèt 24 dola 90, chak fwa yon grenn moun sa yo antre, ou fè 3 fwa 24 dola 90, epi bonis 3 etwal lan, yo pral ba w sòm kòb 3 moun sa yo ankò, donk pou kapab fè yon lòt 10 pousan sou sòm kòb 3 moun sa yo. Donk sa se bonis 3 etwal lan. Donk ou ka fè li plizyè fwa. Ou ka fè l yon premye fwa, ou met 3 moun, ou fè bonis 3 etwal. Ou fè, ou mete 3 moun ankò nan lyen an, ou fè bonis 3 etwal. Donk otan de fwa ke ou kapab, ou ka fè bonis 3 etwal. Donk e sa fè nou renmen sa, e ke donk nou gen zanmi nou ki se Jean Ronel ki antre nan konpayi an e semèn ki sot pase a, li antre yon baril 99 dola, donk li mete 4 moun, donk li 4 moun nan ba li yon sòm ki depase 298 dola. Donk non sèlman li benefisye bonis 3 etwal nan konpayi an, donk li benefisye yon prim ke nou pral ba li ankò la, va toutalè. Donk sa se bonis 3 etwal la. Donk si nou gade nan similasyon an, donk n ap wè kote ke yo di, ou mete 3 moun, pa egzanp, yon moun 25, yon moun 249, epi yon moun 99. Epi sòm kòb 3 moun sa yo bay 373 dola, ebyen 10 pousan de 373 la bay 37 dola 30, ebyen 37 dola 30 konpayi an vèse l sou kont ou ankò apa de bonis endikasyon dirèk ke w te gentan fè sou fiyèl yo. E n ap soulinye pou n di ke e li pa nesesè, bon, pou baril yo egzak, sa vle di pou baril yo menm, li pa nesesè donk pou se baril 25, 25, 25, oswa 249, 200, baril yo ka diferan. Il suffit ke w mete 3 moun, e 3 moun sa yo aktif, yo achte baril yo, enben w kalifye pou bonis 3 etwal. E senkyèm fason ke ou fè kòb anndan konpayi an, se bonis renouvèlman. Donk, kòman l fèt? Ou an gwo, ou gon moun ki antre nan konpayi ou, anfèt, li antre nan rezo, nan ekip ou, ak yon baril 50 dola. Epi lòske moun sa konsome 250, 260 pousan de baril li an, li upgrade, li pral pran baril 99 la. Lè sa, li peye 49 dola, donk pou l monte pran baril 99 la, paske se diferans ant baril ki vin apre a avèk baril ke w ye an ou peye. Donk, nan 49 dola sa ke moun sa li menm li peye an, donk ou si se fiyèl ou, ou fè bonis dirèk sou li, sa vle di y ap ba w 10 pousan sou li, plis w ap benefisye prè. Ebyen, si te endirèk ou, w ap benefisye 1 pousan sou li, si l nan sizyèm jenerasyon, w ap benefisye 1 pousan sou li, plis prè. Pou bonis endirèk e dirèk yo, donk se 1 a sizyèm jenerasyon, ni pou bonis renouvèlman, donk se lè w fè yo. Men pou kesyon prè, moun nan mèt nan milyèm jenerasyon, w ap benefisye pwen yo. Donk sa se bonis renouvèlman. Donk nou vin nan dènye faz lan, dènye fason ke w fè kòb anndan konpayi an, donk sa se yon kado li ye. Ok, sa a, li depann de travay ou. Dizon, pandan tout w ap travay plis, w ap fè kòb, ou pèmèt ke konpayi an la fè kòb tou, ebyen konpayi an li menm l ap rekonpanse w. Donk, Charlson, èske ou kapab pale moun yo twa nan rekonpans sa yo ke konpayi an bay, apa de kòb l ap bay anndan konpayi an? Apa de kòb ke. Yeah, o pati sa e, nou pral pale moun yo. Mezanmi, men sa k petwon peyi la. Gade tout pil kòb mwen eksplike nou ke nou kapab fè nan binè, e malgre sa, konpayi a li menm, li rezève pou nou yon pwogram, ah, waw, m pa ka konprann kòman konpayi fè ap bay lajan konsa. Èske se yon, m pa konnen, èske se yon sous lajan konpayi sa genyen? M pa ka konprann pou konpayi li menm. Nou gen le grand champion, marasa pa m, e pa de kòb non konpayi sa pa gentan ba li. Paske li gentan nan katriyèm nan la, nèg sa e pa de kòb li pa jwenn papa. Ok? Sa vle di ke, sa, e kòb yo ba li yo, li pa depann de sa l fè avan yo. Epi ou menm ki nan sal la la, ki vin pou la premyè fwa, m pa konnen nan ki konpayi ou soti deja. Men sa, ou poko janm wè l kote w ye a. Se sèl nan Petron Pay w ap jwenn sa. Malgre w fin fè kòb, ebyen yo kite kado pou ou. E se sa, sa eksplike nou tou konpayi a pa vin jwe. Si se yon konpayi ki te vin jwe, nan ki bagay moun kado l t ap ye? Li pa t ap nan bagay sa yo pou ou. Konpayi a vin di w, ebyen li gen bagay pou ou. Ebyen zanmi m, kado sa nou wè la yo, nou kapab pran yo, e nou gen egzanp lan nan mitan nou la. Nou gen gran menntò nou ki se Jean Lataillade, aktyèlman la, l ap travay pou l tèmine baril, e pa baril non, grad emerald lan. Se li l ap travay pou l tèmine l. Se senkyèm nan. Ou wè l gentan pase tout kat sa k devan yo. Epi ou menm tou ou kapab fè l. Kisa l ye? Se travay. E pa bliye, moun ki te mete, fòk nou di sa souple. Gen de sistèm, se moun ki anlè a k ap kataye banda. Moun ki anba yo, oubyen m konn rele yo nan ke kamyonèt la, yo pa gen anyen ke y ap jwenn. Epi gason m pe konnen pa konsa. Ou ka wè la moun ki, pa egzanp, mwen menm mwen te nan konpayi sa la, mwen gen yon mwa avan w, ou menm ou apèn antre jodi a la, kòb ou gentan fè mwen m poko ka fè l. Pa gen bagay konsa. Se kesyon de kòman w travay ekip ou, kòman w travay rezo w. Kòb w ap fè a, li depann de kapasite travay ou. Ok. Ebyen, pou jwenn yonn nan sa la yo, ebyen se pwen pou fè. E m pral eksplike w kòman w fè pwen sa yo. Chanpyon, fè yon kout bak pwen rapid, rapid, pou m montre moun yo. Moun yo ap di kèt kòman m ap ka fè pou m fè pwen sa yo. Rapid, rapid, chanpyon. Ok, zanman m. Ebyen, pwen sa yo, se pa pwen pou n al vole non la. Bon, m panse se avèk tout Ayisyen m annafè la. M panse, se yon pakèt Ayisyen nou ye, Ayisyen m pa konnen si gen moun la k natiralize, ou natiralize ou pa se Ayisyen w rete. Nou konnen, lakay nou, nou abitye ak sa, pwen pou n al vole. Non, se pa pwen pou n al vole sa yo ye. Sa yo se pwen n ap fè pou yo ba nou yon kado. Ok. Epi, lè ou menm ou envite yon moun nan konpayi sa ki pran yon baril 25, konpayi a fè w kado 5 pwen. Moun ou te envite a l pran yon 50, konpayi a fè w kado 10 pwen. E pwen sa yo ap vin nan pwogram rekonpans lan. Ou fè 99, konpayi sa fè w kado. Pa egzanp, 80, ebyen, 20 pwen. Ou te pran yon 2,49, konpayi a fè w kado 50 pwen. Ou te pran yon 4,99, konpayi a fè w kado, ebyen, 100 pwen. Ou te pran yon 9,99, konpayi a fè w kado 200 pwen. Ou te pran dènye, moun ou te envite a te pran dènye a, 1999 la, konpayi a fè w kado 400 pwen. Chanpyon, rapid, rapid pou nou tounen menm kote a. Ya, m sot moutre moun yo kòman pou yo fè pwen yo. Ok, zanmi m. Epi, ou menm ki t ap pede envite moun nan konpayi sa, ou gen rezo tèt chaje, tankou avan pil mesye la yo k ap, yon pakèt chanpyon nou gen la, m pa ka site non yo, non chanpyon yo kòmanse twòp. Ok? Lè w arive fè 3000 pwen, ebyen grad ou, bon, si w pa t gen grad nan vi w deja, ebyen la w gen grad. Ok, si w pa t gen grad, si w te pase tout karyè w, ou pa t gen grad nan vi w, Petron Pay, li gen grad ke l kite pou ou. E li gen pi gwo grad la l kite pou ou nan, ke w te kapab anvi konnen. Ok. Ebyen, lè w arive vè 3000 pwen, konpayi sa li menm, grad ou se yon star nimewo 1, l ap fè w kado 100 dola. E 100 dola l ap ba ou a, se yon bagay anplis de sa w t ap fè, yon kado. Ebyen, lè w, a, m p ap ka gentan ba nou tout, paske yo nan tèks lan, ki nan men nou an. Lè w arive fè 250 000 pwen, grad ou genyen, ou se yon safir, kisa konpayi sa li rezève pou w lè w rive nan 250 000 pwen sa zanmi m? Ebyen, ou menm ki la, ki se fanatik foutbòl, egzanp, m konnen anpil nan nou la se fan Messi, Cristiano, konprann? Ebyen, n ap ka gen chans. Bon, e nan televizyon, se nan televizyon ou konn wè Messi, Cristiano, e m pa konnen gran foutbolè sa yo. W ap ka gen chans wè yonn nan mesye sa yo se yon stad, m pa konnen ki stad l ap ye. Konpayi sa li menm li pral an Ewop avè w, li pral pèmèt ou gade match Liga. E nan pati sa tou, waw, li di kèt, apre n fin gad match la, konn sa k pase? Gon yon otèl tèt chaje Dubaï la, se la m pral mennen w dòmi. Ok, ebyen Dubaï, pou anpil nan nou ki la, ebyen Dubaï sa a, se kote tout moun nan mond lan ta renmen vizite. Se yon vil ki vrèman bèl, se yon peyi ki vrèman bèl, se yon peyi ki vrèman rich, e se la tou ki se pi gwo sant denvestisman ki gen atravè lemond pou moman m ap pale avè w kounye a la. Ebyen, ou menm ki pa t jwenn chans prezidan nan vi w, ok, m pa konnen gen nan ki te prezidan jenès, m pa konnen ki prezidan w te ye ou menm. Ebyen la, nan Petron Pay, ou kapab jwenn wòl prezidan. Ebyen, wòl prezidan w lan, men kantite pwen pou al genyen ladan l. Non, e pa prezidan non, souple, ekskize m, Anperè Dyaman, m kite prezidan an. Ebyen, y ap fè w kado yon mezon d'une valeur 250 000 dola. Ebyen, se kantite pwen sa pou fè, ebyen, konpayi a li menm l ap mande w yon tèren e l ap enplante mezon sa pou ou d'une valeur 250 000 dola ameriken. Ebyen, zanmi m, se sa, prezantasyon nou de Petron Pay, se sa, nou eksplike w li, kounye a ou menm, w a deside kisa w panse de sa. Ebyen, san pli tade, n ap kontinye rès la avèk chanpyon, ebyen ki pral ba nou yon ti detay konsènan rès bagay yo, retire kòb, kòman w antre, kòman w sesi, kòman w sela. Ebyen chanpyon, ebyen koulè a n ap ba w, m prèske anvi rele w koulè papa. Yeah, gaz lan, man, ann di, petwòl lan li menm li anvayi, man, paske m te pote yon baril sou tèt mwen, epi li tou chanje koulè cheve m, man, donk se sa k pase. E ann di ke, pale de konpayi an sèt, e di moun kòman yo kapab fè kòb anndan konpayi an, men kounye an, fò nou eksplike moun yo, anfèt, kòman y ap retire kòb yo anndan konpayi an tou. Men, fason ke ou retire kòb, anfèt, fason ke ou envesti anndan konpayi an, se an Bitcoin ou achte baril yo. Donk, se inik fason ke ou kapab achte yon baril anndan Petronpay lòske ou fin enskri. Ebyen, pou retire kòb la tou, inik fason ki gen pou retire kòb anndan Petronpay, se pa Bitcoin. Ok, Bitcoin, Bitcoin ki son kriptomonè, monè kripte, donk se revolisyon finansyè lan, donk m panse ke nan kèk tan ankò, donk gen anpil kòb nou pral kòmanse voye jete pou nou kapab sèvi ansanm avèk kriptomonè. Kriptomonè e number one. Ok, ebyen, gen yon ansanm de kritè, gen yon ansanm de règ ki etabli pou ou menm ou fè retrè. Donk konpayi an te genyen nòm sa yo avan. Pou ou menm ki gen yon baril 25 dola, ou bezwen minimòm 10 dola, baril 25, 50 dola. Ou menm ki antre, ou pran yonn nan ba de baril sa yo, w ap bezwen minimòm 10 dola sou kont ou pou fè retrè. Ou menm ki nan baril 99 dola, w ap bezwen minimòm 25 dola pou fè retrè. Ou menm ki nan baril 249 dola, w ap bezwen 60 dola pou fè retrè. Baril 499 dola, w ap bezwen 100 dola pou fè retrè. Baril 999 dola, w ap bezwen 150 dola pou fè retrè. Epi dènye baril lan, w ap bezwen 300 dola minimòm pou fè retrè. Ok? Men, kounye a, di konpayi an pote yon modifikasyon. Donk, ou bezwen 25 dola minimòm kounye a, whatever kote w ye an pou fè retrè. Donk, ou gen 25 dola sou kont ou, ou fè retrè. Ok? An Bitcoin. Paske pa gen lòt fason pou fè retrè. Ebyen, e chanpyon Louis Marceau t ap eksplike kòman w kapab fè gen binè, donk sistèm nan pral nan chak minwi, li pral nan pye goch ou pye dwat, li pral gade kote ki gen mwens pwen, pou l ba w 50% ladan l. Ebyen, men kòman pou w genyen pwen sa yo. Gon bagay m ap di la, donk tou sezi l. Si w antre nan ekip lan jodi a, epi donk ou antre nan bò an goch, anfèt bò goch parenn ou, bò goch parenn ou an gen debòdeman. Epi donk bò goch ou an, ou antre, ou tou met on moun. Ebyen, tout pwen ki tonbe nan bò goch parenn ou an, parenn ou met moun, moun parenn ou ap met moun, w ap jwenn yo kòm debòdeman. W ap benefisye pwen sa yo. Kounye a, nan bò dwat ou, Donk, si w vin mete, si w pa janm mete moun, epi gen pwen k ap pase nan bò dwat ou, sa vle di gen moun ki tonbe nan bò dwat ou pa debòdeman, tou sa, toutan w pa mete moun, ou p ap benefisye pren sa yo. Toutan w pa mete moun, ou p ap wè pren kòmanse moute nan bò kote ke, anfèt, ou poko enskri moun nan. Enben, se lòske, anfèt, pou kalifye pou binè sa a, ke Luma, chanpyon Luma sot ap eksplike w lan, fòk ou gen yon moun agoch nan ekip ou, yon moun adwat nan ekip ou, e ke de moun sa yo fòk yo aktif. Sa vle di fòk yo achte baril ou. Pe enpòt ki baril ke yo achte a, minimòm 25 dola, ki se pi piti baril la. Donk lè sa ou kalifye, donk pou ou kalifye binè. Donk lè sa, sistèm nan pral di ok, chak minwi m pral nan kont misye an, pou m al gade ki kote l gen mwens pwen, pou m ka ba li 50 pousan ladan l. Kontra ke w siyen anndan konpayi an, pe enpòt ou se yon envestisè, ou se yon senp antreprenè, donk ou vin fè, ou vin envesti kòb ou epi w kwaze pye w anndan Petronpay, e byen ke se pa sa n konseye paske lòske se sèl sa ou vin fè, donk ou pran twòp tan pou fè lajan e nou moutre sa vandredi dènye, donk ki mwayen moun fè kòb pi rapid anndan konpayi an se gen binè, donk epi bonis endikasyon endirèk. Donk, Ebyen, kontra sa a ke ou siyen avèk konpayi an, pe enpòt fason ke ou antre a, ou vin fè rezo ou pa, se 300 pousan. Donk, konpayi an, ou, li peye w 300 pousan de envestisman ke ou fè a. Ebyen, nou menm k ap fè rezo, nou menm k ap fè rezo, gen 2 baril sèlman ki gen paspouki ladan l. Donk, 300 pousan de kontwòl lan, depi w pa yonn nan 2 baril sa yo ke m pral site an, Depi sistèm nan kwaze w ladan l, ou a 300 pousan, donk kontwòt ou fini ak konpayi an. W ap sèlman ka fè retrè, men w p ap resevwa pren ankò, moun mèt enskri w p ap wè yo ankò, donk sa vle di ou pèdi ekip ke w te gen an, ekip goch, ekip dwat, donk ou pèdi tout. Donk, de sèl baril, lòske w ladan yo, sistèm nan fè paspouki pou ou, ki se baril 25, Donk, otomatikman, ou pran 25 lan, epi w ap mete fiyèl ou, fiyèl ou ap pran gwo baril, w ap benefisye e kòb, w ap benefisye pou w ap monte. Donk, si w pa gen tan pou verifye kont ou, sistèm nan p ap kite kont ou an rive 300 pousan pou yo elimine w, y ap upgrade ou otomatik pou pase nan baril 50 lan. Kounye a, lè w nan baril 50 lan, ou pral oblije veye kounye a pou w pa rive a 300 pousan pou w gentan upgrade e pou sistèm nan pa elimine w. Paske li di la, nan nimewo 3, li di ke, donk, yon fason pou pa pèdi ekip ou, pa pèdi bonis, pou pa pèdi tout travay ke w te fè deja nan ekip ou. Donk, konpayi an konseye w, lòske w a 250 pousan maksimòm nan, an di ke, e lè w konsome 250 pousan de gen de envestisman ke w te fè an, pou upgrade, pou pran yon lòt baril ki pi wo, yon fason pou pa pèdi plas ou, pozisyon w andedan e konpayi an. Donk, si w nan baril 25 lan, sistèm nan ap upgrade otomatik. Lè w nan dènye baril lan ki se 1999 lan, donk ou gen obligasyon pou konsome baril sa a 300 pousan jis pou kapab reachte l ankò. Donk se sèlman 2 baril sa yo. Donk sa vle di, yon moun ou nan baril 50 a 999, prete atansyon byen ansanm avèk kont ou, yon fason pou l pa rive a 300 pousan pou pa pèdi ekip ou. Ok, nou toujou peze sou pwen sa, donk pou pèsonn pa fè tèt cho pou yo pa soti anndan ekip sa, yo menm e n ap fòme. An di revni ke konpayi sa li menm li peye w yo, yo fèt de lendi o vandredi. Sa vle di, lè m pale de revni, donk se kòb ke konpayi an li menm li peye w sou ansanm de aktivite ke l fè pandan semèn nan. Donk konpayi an pa travay, li pa peye w. Men li travay lendi o vandredi, enben li peye w lendi o vandredi. Men sa pa vle di ke w pa fè kòb pandan wikenn nan. Enben kòb ke w fè nan wikenn nan, se gen binè, bonis de, bonis renouvèleman, ou fè bonis endikasyon dirèk e endirèk, donk rekonpans yo tou, donk kòb sa yo, ok, kòb sa yo se lasemèn ki ap disponib. Ebyen, se lendi o vandredi ke konpayi an peye sou, anfèt, si pataje nan pwofi li yo li fè an, ansanm avèk manm ki anndan konpayi an. An di, e lendi o vandredi, nenpòt retrè ke w fè an, nenpòt retrè ke w fè an maksimòm, donk, 1 è 30 minit, donk pou kòb ou menm li disponib sou adrès Bitcoin kote w te mande l la. Donk nou montre kòman pou moun ko konfigire adrès Bitcoin yo, donk yon fason lè y ap fè retrè pou kòb yo vin jwenn yo kote yo mande l la. Donk lendi o vandredi. Si w fè yon retrè samdi ou fè l dimanch, w ap tann lendi pou kòb sa li menm li apwouve pou l vin jwenn ou sou wallet ou. Ebyen, konpayi sa, e ke n ap pale w lan ki se Petronpay, li se yon opòtinite ke ou menm ou pa ta dwe rate. Ou menm ki antre nan Zoom sa la, ou moun ki te envite w, ou moun ki ta pale w de konpayi an, li di w konsa, vin nan Zoom sa, pou vin tande pale de konpayi an, pou konprann byen. Ebyen, Apre Zoom nan, rele moun sa remèsye l. Di li mèsi pou opòtinite an, epi tou mande li link pou kapab enskri e pou kapab ouvri biznis ou anndan Petronpay pou kòmanse fè lajan. Donk, nou gen de slogan. Donk, Petronpay se yon kado Nwèl e ann di ke avèk Petronpay, donk nou pa gen dwa tèmine ane sa san lajan pa nan men nou. Nou dwe tèmine ane sa avèk kè kontan ansanm avèk lajan nan men nou. Donk, nou pa pale de monnen, n ap pale de lajan. Donk, pou Petronpay gen anpil lajan, ebyen, pa gen lòt bagay pou fè pou vin fè kòb la. Se pa gade yon lòt k ap fè kòb lan pou di ke lè l fè l, l a pral ba ou yon 50 dola. Li gen afè pa l pou l regle. Ebyen, ou menm rantre menm jan ansanm avèk li e pou vin fè kòb. Pa di ke, a, m ap gade kòman misye pral avan, epi, donk, selon rezilta m wè ki bay, donk, mwen m a rantre. Pa met sa nan tèt ou, zanmi. Pa tann lè moun reyisi pou reyisi pandansetan w te ka reyisi ansanm avèk moun ki reyisi bò kote w lan. Bat pou w ale menm jan ansanm avèk moun sa. Kenbe men l, kenbe pye l, kenbe ke rad li. Menm kote l rive an, menm ou ka rive tou. Donk, gon bagay pou n met nan tèt nou, nou menm Ayisyen. Gon bagay pou n kòmanse travay nan may nou. Ann di ke, ann travay sou sa, menm jan Afriken ap travay sou li an. Donk, se sa ke yo fè. Se travay sikolojik sa ke yo fè. Si n ap echwe, n ap echwe ansanm. E si n ap reyisi, n ap reyisi ansanm. E ke yonn nan bagay ke m pa swete, m pa swete ke nou menm Ayisyen ki jwenn opòtinite pou n kòmanse ap fè kòb nan kesyon rezo an liy e fè kòb nan travay nou tou, nou pa baze e nou pa fokis sou yon richès demen, nou pa fokis sou yon fiti. Mwen pa swete yon lè ditou, si yon Ayisyen pral an Afrik, li pral fè touris. Men m pa swete ditou yon lè pou m tande gen Ayisyen ki pral travay ansanm avèk Afriken an Afrik. Paske se pou sa ap travay, pou moun ka rive yon fason pou y ap vin travay ansanm avèk yo, donk yon jou. Donk, y ap travay, anfèt, darachpye pou yo mete peyi yo sou yon ray ekonomik, dizon, nou menm nou ka fè l tou. Paske yo gen tèt, yo gen zye, yo gen tout bagay, tout sa yo gen yo ke nou gen yo tou. Donk nou ka travay. Ann met tèt nou ansanm. Donk si n ap echwe, n ap echwe ansanm, e ke si n ap genyen tou, n ap genyen ansanm, menm jan ke yo menm yo fè l la. Donk se te zanmi w, Amen 14, ansanm avèk chanpyon nou, e Chalton Numa. Donk nou rive nan faz kote kesyon yo. Yeah. E ke Yep, chanpyon. Yes, chanpyon. E, yeah, e genlè ou t ap panse avè.